ou menm avèk VS, sa fè lontan m ap pale w de sa. VS, pito w tounen nan bagay VS sa ankò la. Ou vle abandone m poutèt yon bagay ki initil, paske w ap panse bagay ki pa menm egziste menm. M pa vle anbarase w. Bonswa. Si gen pou fache, se mwen pou fache ansanm avè w. Sa k pase? Sa w gen? Yo ba w bagay? Hey! Ou pa ban mwen ti esplikasyon de sa? Yo, Yaka. Yo. Sa k gen menm apa de je w wouj baz. De je w fè. Piga e bwè. Oh, gwo kòk kòk konsa menm. E bwè madanm ou di w sispann bwè kleren menm. E sa menm. Ki bagay madanm w ap pale la menm? Yo, kay la frèt la atis. Sa k gen menm? Bon de maten w sòti menm. Si gen yon bagay k ap pase nan kay la, kòman w ap fè konn li atis? Sa k gen? Sa k pase k fè mal? Ou di sa, e bagay chajè a m nan regle menm. Yo, telefòn mwen pa ka pran chajè. Yo, èske w ka rann patnè w sèvis? Kisa? M ap di w yon bagay baz. Ou gen pou cho nan kay isi. M gen pou m cho nan kay isi? Yep, nan kay sa w gen pou cho. Kòman sa? Ou ka evite pale a Sofoni pou patnè w baz. Sa fè w di sa? M pa pale a Sofoni depi Ok, e si al pale avè l, kèlke jou, gen kèk bagay l ap esplike w. Ba l prank lan konsa. Non men m pa pale, sa k pase menm? Non, ban m di w, ou konn yon bagay menn? La pa lakay mwen menn. La pa lakay mwen, m la se pa filyè e fritpi, Epi nou menm ki vin abitye avè m, e m pa kwè si gon bagay menn, si w di w se frè m ou pa ka di m. Non men, gen de bagay m pa tèlman twò vle pase mwen, mwen nan moman la menn, si m di w m ka pale kèk bagay la. A vrè di ok, pandan m pa la, pandan m pa la gen bagay ki pase ki pale dèyè do m? Yeah, gen de bagay non site ladan. Ou konnen gen de bagay mwen pa vle rive twò lwen ladan yo la. Gen de bagay non site? Yeah, non site. Gen bagay ki pèdi la? Bon, pèdi menn. Yo, si w te gen ti sistèm sa mwen, ou pa t ap nan kay isi menn. Bagay sa yo, pa kote sou sa. Men gen de bagay, yo. E si m toujou jwenn a Sofoni baz? Men mwen menm la baz, m pran nan yon gran papa cho la. Gran, gran, gran cho. Poko, talè, ou pran nan cho, non m site, epi. Tankou men, gen plizyè bagay k ap dewoule la. Madanm mwen al sou telefòn, m jwenn telefòn mwen menn, yo. Ou jwenn telefòn ou an? Ou oblije fè m ri menn. Yo. Kòman manzè fè jwenn telefòn ou? Franchman, m pito manzè nan mesaj li t ale pa WhatsApp menn. Yo, w a di pou sa manzè ale menn. Kakout pran. Man sa k fè sa papa? Epi manzè antre kòd yo menn. Ou konn e non l. E non l. Pandan l te lòtbò a menn. Bagay la gen nenpòt 1 an monchè, m te met non l, m di sa e non l li ye. Baz manzè vini, li antre, li antre, li antre jwenn kòd la baz. Manzè al sou galeri. Oh, gen foto m te mete dilèt. Se sak fè w sou pwa menm banm bon fwa. Oh, apa w fini sa traka menm. Christy, bagay sa w fè la se yon bagay brav wi li ye. Jan w di m nan la, Pinga se avèk VS non ti gason t ap vin nan randevou a. Sûrement. Se li menm. M al frape baryè a pou mwen m panse se VS m ap jwenn. Kòman w fè? Gen kèk tan la m ap swiv nou anpil la. Se pa ou menm te wè nou gen ane a? Wi, e mwen menm wi. E ou menm ki sekretè la? Wi, se mwen menm wi. Bon apa ou fè m fin prepare tout bagay ou pa janm vini. Mwen ba l yon pawòl. Sa w te vle m fè nan ka sa a? Sa l di w menm? Nou pale, m ba l bèl dan, poutan ke l panse vrèman se yon bon souri, poutan li pa menm bezwen, li pa menm konnen ke se menaj mwen m vin dèyè. Hum! E siman fò m fè menaj mwen an wè m. E m pa konn kòman sa ka fèt, fò m fè l wè m. Hey! Jezi! Kòman w ap fè sa menm? Madam? Wi, eskize wi. 31 77 0 2 0, eskize. 98. Wi. Non, m pa gen anyen. Ok, pa gen pwoblèm. Wi. Mèsi, madam. Dakò, dakò. M te kontan wè w. M ap tann ou, pa bliye non. Ok, m p ap neglije. Ebyen dakò. Wi. Bagay sa w fè a la, ou ka fè pou w pa janm wè l ankò non. Fè pou m pa janm wè l? Pa gen okenn ide ki di m ke pou m pa fè VS wè m. M ap fè l wè m. Paske, franchman, lè ke m wè VS la, tout kò m fè chè de poul wi. Men pye m ap tranble m pa ka deplase non. Ou konnen dlo koule m. Kòman w ap fè wè l? Kòman w ap fè wè l? M kriye tankou ti bebe a m anfen. Sa pou m te fè ankò? E fò m fè l wè m kanmenm. Kiyès w ap rele la? Poukisa kesyon sa? Poukisa kesyon sa? Pa gen kesyon m poze w? Ou pa gen pou poze m kesyon di. Ey, kiyès w ap rele la? Sa k pase w? Ban m telefòn sa. Ey, ban m di w yon pawòl. Ou wè, e rele m ap rele pou vin chache m. Paske m p ap fè plis ke 2 jou isi a. Ou gen moun isi? Kisa? Apre nou isi a ou te gen moun? A men, ale m prale. Ale w prale, yo ban m telefòn nan. Yo sa ban m telefòn nan. Ban m telefòn nan! Sa k ap pran m la? Ban m di w, twòp fim ou gade? E fim ap moute avè w? Oh, m wè se kòmsi se twòp fim ou gade ki fè m wè w. Sa w ap genyen? M wè w rive yon dènye tan la m wè w varye. Sa k pase w? Antouka, ban m di w, ou wè telefòn sa? Sa m jwenn nan telefòn sa, sa vle di ke m wè ou se manti sèlman ou t ap ban mwen. Manti m ap ba w? Wi. M gen anpil tan avè w. M konnen, m konnen m gen anpil tan ansanm avè w, men tout tan sa m ansanm avè w la, e tout se manti ke w t ap ban mwen. Ou wè telefòn sa? Sa w wè, ok, sa w wè la? Ou wè telefòn sa? E mwen VS ki sèvi avè l. Ou menm a VS ki sèvi avè l? Sa m wè anndan yo la e pou VS yo ye? Yo ka pou VS ou a m konnen. Ah bon. Pou VS. Enben ok. Mwen menm m ap rele pou vin chache m paske m pa. Sa w ban m telefòn sa ok. E lage telefòn. Bon m di w. Sa w genyen? Ban m telefòn nan. Lage telefòn mwen ok. Sa k pase w la? Pran san non. Sa w genbe? Alo. Sa k pase w la? Pa bay ban m telefòn nan menm. Men Christie, si demwazèl la se madan VS, fò w fè atansyon tou, bagay sa gen pwoblèm ladan l. Sa w te vle m fè? Imajine w ou pa konn ki valè soufrans ke m pran non. Fidelite ke m kenbe pou VS. Se pa de gason non m rejte. Poutèt li menm wi. Se vre, m konprann, m ka konprann sa. Men, sa ka bay anpil pwoblèm wi pitit. Imajine w, si se madanm li vre, Lè w ta resi wè l avè l ou ta resi bagay kòman w ap fè? Di m byen. Kòman w ka imajine w pou nèg lan kite m lakay manman l e pa dat ke m pa janm wè l pou m fè tout tan sa? Kounya la pou w oblije di m tout bagay sa yo poukisa? Se paske w pa nan mwen menm. Si w te nan mwen menm franchman e pa sa e pa e m kwè se lapèn ou t ap fè pou mwen. Waw pa di se paske m pa nan ou menm. Si m pa t nan ou menm m pa t ap janm fè tout estrateji m te fè pou m te ede w. Christie, gon bagay m ka fè wi, banm eseye rele zanmi m nan pou m wè si m te ka jwenn kontak VS dirèk, sa w panse? Ou ta dwe fè sa deja. Ok, banm rele l. Ou jwenn li, fè vit, fè vit, m bezwen l. Sa w gen la? Ban mwen telefòn nan. Men pa telefòn mwen non. Oh oh. Telefòn pa w la pa ka nan men m? M pa di sa, men dat telefòn mwen te konn nan men w. Telefòn pa w la e lò l ye, chape m chape sou ou ki fè ou anndan. Gen 2 jou la pou m Ebyen ok. Alo? Wi, telefòn nan nan menm li ye. Sa w genyen? On fanm mwen jwenn. Li ka se pa nan traka non. Mande pou VS. Waw. Men di VS. Sa ka rive se madanm ni wi. Èske m te bezwen traka? Non m pa t bezwen traka. Men non se traka pou nou te jwenn pou nou kapab jwenn VS. Enben, ok. Enben fè tèt ou li fon fon. Alo? Wi bonsoir. Silteplè m ka pale a VS? Yes. Ok li pa la? Hey baby. Nan men ok. Kisa? Pa gen pwoblèm. Kisa chérie? Poukisa kesyon sa? Men yo rele m, m pa konn pou kiyès. Sa vle di ou te gon apèl ou t ap tann? Non kòman m te gen apèl m t ap tann? Bon m ap pale avè w telefòn nan nan men w epi ou di m sa m te gon apèl m t ap tann. Wi èske ou te gon apèl ou t ap tann? Non m pa t ap tann apèl non. Ah bon? Paske kounye a l tande yon vwa e vwa yon fanm ki reponn nan, li fè pon li pran pòz e pou VS li mande Men sa m t ap di w la cheri, telefòn e nou 2 a, e nou 2 a t sèvi avè l. Ou menm avèk fanm ou an nou mare konplo nou. Non bebe, menm si wè menm si sa, ou wè bagay la, e ou t e ou k ofisyèl, wè bagay la. Cheri, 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 sa la. Ranje kò, banm pase. Èske ou bezwen ba ou, sa la, ret la, sa la. Mwen depi alò ou sèl pwoblèm, sa k pase w la menm? Ou pral ki bò? Mete w pi klè. Ou pral ki bò? Mete w pi klè. Men wè se chaje fanm wi baby. Mete w pi klè. Mwen menm avè w se fini. Sa pap fèt non baby. Ah, ou genlè pa konprann. M ta pito al nan Gine pou ou wi. Sa ou pa fè m pè. Sa w gen la? Pase. Ou pa konn ou genlè bliye se fanm Leyogàn. Pou kiyès yo mande w? Ti presyon sa w ap bay la. Pou kiyès yo mande w? Yo rele w mande w pou VS, pou kiyès yo mande w? So, e, kanmenm, kòm ou pa vle di m, sa ap byen fè m mal paske m ap kite isi a. E vre kote ou prale? M ap kite isi a paske m pa ka viv konsa. m pa konn kote ki bon. Epi, toutan m ap bezwen konn sa w gen, ou pa janm ka di m. Kite bagay sa, ban m di w. Ti dam m te wè ansanm avè w nan boukanye a, sa k rele Sasou an, sa l ye pou ou? Zanmi m? Poukisa? Zanmi w. M te gentan di w sa deja, e pa m te di w se zanmi m. Ok. Ou vle m di w yon bagay? Men Symphony, poukisa w jalouz konsa? Jalouz? Ou wè m sanble yon moun ki jalouz? M pa jalouz ditou. Sa w panse a, lwen de la. Ban m di w, ou wè Sasou la, li mete m nan anpil pwoblèm. Mete w nan pwoblèm? Kòman li mete w nan pwoblèm? Poukisa? Ou etone, ou p ap janm ka konnen vre. Enben w konnen. Ah, m pa bezwen tout sa. Men Sasou la mete m nan anpil, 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 anpil pwoblèm. Tankou, ok, li fè w jalouz de mwen. Non, li p ap separe w avè m, ou pa bezwen tout bon pwoblèm, Symphony, m la avè w. Mete sa nan tèt ou, ban m di w, ou wè li? Manzè ale l rele mennaj mwen kareman li fè konnen m ansanm avè w. Li rele, li konn Peter? Oh, bèl kesyon. Li ale l rele Peter kareman li fè konnen m ansanm avè w. Ok? Kòman w wè sa kounye a? Ou wè nan ki pwoblèm li mete m? Hein? Èske w wè nan ki pwoblèm li mete m? Sa Peter di? Peter kite m. Sa vle di, m pèdi mennaj mwen sou konsyans ou menm ak tout Sasou la. Ou konprann kounye a? M pèdi mennaj mwen sou konsyans ou menm ak tout Sasou la. Koko. Peter kite avè w? Ou serye la? Oh, ou wè m k ap jwe? Kòmsi ki Peter fache avè w? Peter kite m, Peter kite m. Ou pa ka konprann sa? Ou menm a tout Sasou la fè Peter kite m. Ok. M ap wè a Sasou. M pral pale de sa avè l. Ok. Paske m gen randevou avè l la. Oh, randevou. Non, se pa randevou kòmsi bagay. Se paske lè ou te sonje m te sòti avè l la, but sòti an pa fèt ankò. Poukisa tout eksplikasyon sa yo? M pa di w anyen non mwen menm. Kounye a l te pwopoze m ok pou sòti a refèt. Oh. M pa konnen l te di m fòk li sòti ankò, m pa konn ki. Bèl amitye, bèl amitye. Sofoni. E pa zanmi w li ye? Anben Christie, pa tiye tèt ou. Ou gentan di demwazèl la di w l ap vin nan randevou a. Eseye tann pou wè. Sa w panse? E sa ke m ap tann. Paske m pa ka tann jou sa a, franchman. Men sa pou fè, wi. E m pa konnen tou si l ap vin, sitou l te gentan kanpe yon okazyon deja, e si ke m pa wè l ankò, m pa konnen. Anben, li te gentan di w l ap vini. Pa fè tèt cho, poze w epi pou wè si w ap jwenn li. Dezole pou tout sa k pase. Dezole si sa rive w paske se pa sa m te swete. E m p ap akize w tou. De tout fason, si gen pou pèdi, e mwen k pèdi. E m pèdi, m pèdi nèt. Ok? Mwen m bay dosye sa sou sa vag mwen pran. Ou fini m ka ale kounya? Christy! Kisa? Swiv mwen, swiv mwen. Oh. Swiv mwen non! Ou wè? E la. Kisa? Non, fò m fè l wè mwen. Non, ou pa ka fè l wè w. Non, ou konn di ou pa ka fè l wè w. Bon moun nan akonpanye w al fè l wè w. Kòman w fè fè l wè w? An an. Kijan sa menm? Nou pa ka al fè l wè w kounya la non. Nenpòt jan w pa ka fè l wè w. M gon ide. Al tann mwen nan twalèt la. Kòman m al tann ou nan twalèt la? M jwenn okazyon konsa ou di m al tann twalèt la ou di m ki oh al tann mwen nan twalèt la m ap vini m gon ide. Jan m di w la cheri fò n ta jwenn sitwon. W ap jwenn. Pi devan la w ap jwenn. Kapab pran fèy, ba mwen menm grenn sitwon. A ben cheri, e la, e la nou pral chita pou nou la. Wi, nou pral la, wi, nou pral chita. Ey cheri, woy, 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 woy. Sa w gen la? Ala sal mwen. Oh, ou sal vre wi. Se pa fòt mwen non, pandan m ap mete Ou mèt mete, ou mèt mete ki kote pou m pou al pran swen isit ou antre. Kounye a kote m ka siye sa la? Kouman w fè wout sa konsa la? Ou pral nan twalèt la, w ap jwenn dlo, w ap jwenn tout bagay. Ban mwen, ban mwen. Nan twalèt la. Ah, pou se bon. Oh, gade jan l sal. Enben al fè sa dam nan di w nan. Al nan twalèt la, epi w ap jwenn dlo, tout bagay pou sèvi. Ok chérie. Dakò. Fè vit wi. Mwen pèdi mennaj mwen, se kè m k ap rache lè m pa wè l bò kote m. Mwen pèdi mennaj mwen, enkonpreyansyon, jalouzi boykote m. Mwen pèdi mennaj mwen, se kè m k ap rache lè m pa wè l bò kote m. Mwen pèdi mennaj mwen, enkonpreyansyon, jalouzi boykote m. Mwen pèdi mennaj mwen, se kè m k ap rache lè m pa wè l bò kote m. Mwen pèdi mennaj mwen, enkonpreyansyon, jalouzi boykote m. Mwen pèdi mennaj mwen, se kè m k ap rache lè m pa wè l bò kote m. Mwen pèdi mennaj mwen, enkonpreyansyon, jalouzi boykote.